pandan l ap avanse. Alelouya. L'église, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou bay Bondye aksyon de gras e dèske li pèmèt ke nou te kapab pase yon semèn depi dimanch, e m kwè aswè a se dènyè sware nou. Nou di Bondye mèsi dèske Bondye te planifye l konsa. E mwen espere ke semèn sa li te yon semèn de benediksyon pou lavi w. Amèn. Nou bay Bondye glwa pou sa e donk n ap kontinye priye pou ke Bondye li menm li kapab kontinye itilize nou kòm yon enstriman e pou benefis wayòm ni, pou benefis legliz li. E poukisa pou m pa ta remèsye chak lidè e ki nan legliz pa bò isit, e pastè Rener, pastè Jean Hilaire, se li menm ki te envite mwen. Alò, si gen moun la gen kesyon ou ta renmen konnen sou mwen, ou mèt tcheke pastè Jean Hilaire, on djòb m ba li, oke, se on djòb m ba li, e m panse madanm li ap peye l pou mwen. Alò, depi w bezwen nenpòt kesyon de mwen, ou mèt tcheke l, l ap di w tout bagay. Mwen remèsye tou ekip lojistik la, ekip lojistik la, e tout lòt ekip ki met ansanm pou ke pwogram sa kapab vini yon reyisit pou la glwa de Dye. Amèn. Amèn. La vision de Dieu de la sainteté. Ésaïe chapitre 6. Nou pral konsidere les sept premiers versets. La vision de Dieu de la sainteté, Ésaïe chapitre 6, les versets 1 à 7. Ésaïe chapitre 6, les versets 1 à 7. Mwen panse se yon tèks ke tout moun abitye avèk li. Ésaïe chapitre 6, les versets 1 à 7. Asanble a ap fè yon ti kanpe pou nou kapab fè lekti sa. Ok. Èske tout moun nan Ésaïe chapitre 6? Hein? Ok, nou prale 3, 4. L'année de la mort du roi, hein, Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissaient le temple. Vèsè 2, kisa l di? Deux dont il se couvrait la face, deux dont il se couvrait les pieds, et deux dont il se servait pour voler. Vèsè 3. Saint, saint, saint est l'Éternel. Toute la terre est. Vèsè 4. Dans leur fondement par la voix qui retentissait. Et la maison se remplit de fumée. Verset 5. Alors je dis, malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme dont les lèvres sont impures. J'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impures. Et mes yeux ont vu qui est-ce? L'Éternel. Verset 6. Tenant à la main une pierre ardente, hein? Verset 7 pour terminer, il en toucha ma bouche et dit, ceci a touché tes lèvres, ton iniquité est enlevée et ton péché est expié. Acclamez la parole de Dieu. La vision de Dieu de la sainteté. Nou nan liv Ezayi. Liv Ezayi se yon liv pwofetik. Dayè, moun k ap klase Liv Ezayi, yo di ke Ezayi fè pati des livres des grands prophètes. Des grands prophètes, yo di gran pwofèt yo se Ezayi, hein, Jérémie, Ézéchiel, Daniel, et cetera. Men lakay Bondye pa gen ni gran pwofèt ni ti pwofèt. Tout moun se moun. Tout pwofèt se pwofèt pou Bondye. Men ou konnen lè teyolojyen y ap klase ba yo, ok, donk Ezayi se yon liv ki ekri nan uityèm syèk avan Jezikri pa le prophète Esaïe, par le prophète Esaïe. Raple m di w ke la plupart des prophètes dans l'Ancien Testament, yo se te des agriculteurs, yo se te des bergers. Sa vle di Bondye pa abitye pran des prophètes ki soti dans la noblesse, sa vle di nan klas ki elve. Mentnan, li abitye pran, hein, des prophètes ki soti ap travay latè, ki se agrikiltè, e des prophètes tou ki se bèje. Pa egzanp, gen pwofèt w ap wè atravè Ansyen Testaman, Dye pran yo, se nan jaden Bondye pran yo, epi Bondye rele yo kòm pwofèt. Gen de pwofèt tou, se bèje yo te ye, epi Bondye pral chwazi pwofèt sa yo pou yo kapab pwofetize pou la nasyon d'Israyèl. Pa egzanp, si n ap pran yon pwofèt ki te bèje, nou ka pran Elize. Lè Bondye t ap fè apèl avèk Elize, Elize te gen 12 pè bèf ke l t ap jere, lòske Bondye t ap di Eli pou l te kapab jete manto a sou Elize, pou l te kapab ranplase l dans le ministère. Donk, Ezayi, prete m atansyon, Ezayi se yonn nan ra pwofèt ki te appartenir à la noblesse. E Ezayi osi se te yon òm ki te abitye avèk pouvwa ki te genyen a lenstan, paske Ezayi te sible kat wa, ok, te gen le roi Jotam, te gen le roi Akaz, te gen le roi Ezekyas, te gen le roi Ozyas. Donk se kat wa anviwon Ezayi te fè ministè li nan peryòd de kat wa. Men aswè a, nou vle sible le roi Ozyas. Paske lòske nou gade nan Ezayi chapitre 6, vèsè premye, li di l'année de la mort du roi kiyès? Ozyas. Donk se Ozyas ki enterese m aswè a, Jotam pa enterese m, Akaz pa enterese m, Ezekyas pa enterese m, se Ozyas ki enterese m, paske se li ki site nan Ezayi chapitre 6. Mentnan Ozyas, kiyès li ye, mesye sa a? Ozyas c'est le fils du roi Amatsia. C'est le fils du roi Amatsia. E Ozyas, yo deklare ke yo di Ozyas se youn nan pi gwo wa ki te ka egziste nan peyi Jida. Ban m reprann. Ozyas c'est l'un des meilleurs rois de Juda. Donk, nan peyi Jida, nan tout wa ki pase yo, yo di ke Ozyas se yon wa ki make peryòd li a, ki make tan l lan, paske l te yon gran wa. Nou pral wè sa nan kèlke eleman. M p ap gen tan li tèks sa avèk ou, men m pa konn si se lakay ou w ap li l, m pa konnen, men m ap ba ou l kanmenm, se 2 Kwonik chapitre 26. 2 Kwonik chapitre 26. Si w wè l ap bon, si w wè l ap posib, ou te ka toujou kenbe li. Antouka, ban m ouvè l, ban m ouvè l. 2 Kwonik chapitre 26. 2 Kwonik chapitre 26. Vèsè premye. Ok, n ap kontinye e n ap rive, hein, n ap rive jis nan vèsè 11. 2 Kwonik 26, vèsè premye e nan vèsè 11. Li di, tout le peuple de Juda prit Ozias, âgé de combien? De 16 ans. Èske tout legliz la wè tèks la? 2 Kwonik, chapit 26. Ban m reprann ankò. Li di, tout le peuple de Juda prit Ozias, âgé de 16 ans, et l'établit kisa? Roi à la place de son père Amatsia. Verset 2. Ozias rebâtit Éloth et la fit rentrer sous la puissance de Juda. Après que le roi fut couché avec qui est-ce? Avec ses pères. Verset 3. Ozias avait 16 ans lorsqu'il devint roi. Et il régna 52 ans à Jérusalem. Sa mère l'appelait Jécolia de Jérusalem. Continue, verset 4. Il fit ce qui est droit aux yeux de qui est-ce? Aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait Amatsia son père. Verset 5. Il s'appliqua à rechercher Dieu pendant la vie de Zacharie, qui avait, hein, kisa l di ankò? L'intelligence des visions de Dieu. Et dans le temps où il, kisa? Rechercha l'Éternel, epi gade kisa l di, Dieu le fit prospérer. Fò n kanpe la. Donk, kisa Labib di konsènan le roi Ozias? Premyèman, nou konnen ke wa Ozias, li te monte sou twòn nan à l'âge de 16 ans. Se youn nan jèn wa Izrayèl te genyen, le roi Ozias. Misye kòmanse renye depi à l'âge de 16 ans. Sa se youn. Dezyèmman, Labib nou di nan 2 Kwonik 26 vèsè 4, e Ozias fè tout sa ki te dwat nan zye Bondye. Sa se bèl bagay. Pou yon wa ap fè sa ki dwat aux yeux de Dieu. Sa se bèl bagay. Si w al gade nan vèsè 5, li gon twazyèm bagay ke l di w de Ozias. Il s'appliqua à kisa? À rechercher Dieu pendant la vie de Zacharie le prophète. Donk, le roi Ozias, non sèlman li sou twòn nan depi a 16 ans, dezyèmman, Ozias fè bagay ki dwat nan zye Bondye. Twazyèmman, Ozias recherche la volonté de Dieu pendant la période de Zacharie en tant que prophète. Si w kontinye ansanm avèk mwen nan menm vèsè 5 lan, w ap wè tèks la di, Bondye fè l pwospere. Sa vle di Bondye te asire Ozias la prospérité. Repete avèk mwen, la prospérité. M pa tande w, la prospérité. Donk, piske Ozias rechèche Bondye, Bondye ba l kisa? La prospérité. Donk, afè Ozias ap mache paske l chache Bondye. L ap rechèche la volonté de Dieu e Bondye fè Ozias ap pwospere. Si w kontinye li ansanm avèk mwen, al gade nan vèsè 6 an avèk mwen. Tout moun nèt, vèsè 6. Il se mit en guerre contre qui est-ce? Contre les Philistins, et il abattit les murs de Gath, les murs de Jabné et les murs d'Asdod, et construisit des villes dans le territoire d'Asdod et parmi les Philistins. Vèsè 7 di konsa, Dieu l'aida contre qui est-ce? Les Philistins, contre les Arabes qui habitaient à Gur-Baal et contre les Maonites. Fò n kanpe la. Ozias, li kòmanse mennen batay kont les Égyptiens. E Bib la di tout batay Ozias mennen, Bondye ba l viktwa. W ap wè l site plizyè pèp. Li atake Filisten, Bondye ba l viktwa. Li atake les Arabes, Bondye ba l viktwa. Li atake, hein, les Maonites, Bondye ba l viktwa. Sa vle di, jiskaprezan la, si yon moun ap swiv avè m de prè, ou gentan wè Ozias ap make pwen, pa vre? N ap kontinye li, ap kontinye li. Al gade pou mwen nan vèsè 1, vèsè 9. Al gade pou mwen vèsè 9 kounye a. Ann nou li ansanm. Ozias bâtit des tours à ki bò? À Jérusalem, sur la porte de l'angle, sur la porte de la vallée et sur l'angle, et il les fortifia. Verset 10. Il bâtit des tours dans le désert. Fò n kanpe la. Ozias tèlman pa wè sa pou l fè ankò, se nan dezè l al travay. Li fòtifye, li fouye, w ap wè si w kontinye li, w ap wè l di li fouye des citernes. Paske nan zòn nan te gen yon seri de bèje ki t ap pran swen de twoupo. Epi Ozias konnen y ap bezwen dlo pou bay bèt yo bwè, y ap bezwen dlo pou yo pran swen latè. Epi ki sa k pase? Ann nou kontinye li, ann nou kontinye li. Kan l fin di, il bâtit des tours dans le désert et creusa beaucoup de citernes, ki sa l di? Parce qu'il avait, ki sa? De nouveaux troupeaux dans les vallées et dans la plaine, et des laboureurs et des vignerons dans les montagnes et au Carmel, car il aimait l'agriculture. Jiskaprezan, pa gen pwoblèm. Vèsè 11. Ozias avait une armée de soldats qui allaient à la guerre par bandes, comptées d'après le dénombrement qu'en firent le secrétaire Jéiel et le commissaire qui est? Commissaire Maaséja. Très important. Et placés sous les ordres de Hanania, l'un des chefs du roi. E vèsè 12 la, si n ap kontinye lekti a toujou, paske gon kote m bezwen rive la. Nan vèsè 12 la, di, le nombre total des chefs de maison paternelle des vaillants guerriers était de combien? 2600. 2600. Ils commandaient à une armée de 307, hein, kisa l di? 307 500 soldats capables de soutenir le roi contre l'ennemi. Fò n kanpe la. Ozias tèlman fè anpil bagay. Gade byen, wi. Li wa a 16 ans. Yon bagay ki pa fasil. Men Bondye fè l wa a 16 ans. Dezyèmman, Ozias chache la volonté de Dieu. Li fè sa ki dwat nan zye Bondye. Bondye fè l pwospere. Ozias ranfòse Jérusalem. Li ale dans les déserts pou l fòtifye les déserts, li konstwi des citernes pou l bay tout moun dlo. Pa gen pwoblèm jiske la. Ozias, sòlda e Ozias sèlman, Bib la di se 307 500 sòlda. E tèks la di, avèk 307 500 sòlda, pa gen yon lame ki te ka defye Ozias. Tèlman l te pwisan. Men ki sa k pase? Prete m atansyon, legliz. Lè Ozias wè, pandan l tou piti, a 16 an, ki bagay l ap benefisye, kòman Bondye avèk li, kòman tout gè l al ladan l, Bondye fè l genyen gè yo. Epi Ozias rive yon lè, yon maten l leve, li di, bon, kisa m bezwen ankò? M gen lajan, m gen tout bagay, mwen gen lame, e m pa kontinye li avèk ou, w ap wè yo di w, te gen yon seri de enjenyè ki te nan tan wa Ozias la, nèg yo tèlman fò, nèg yo fè yon seri de machin de gè. Machin de gè sa yo, kisa yo fè? Yo gen yon seri de gwo wòch, yo lanse sou lòt advèsè yo. Yo gen yon seri de flèch, machin sa yo genyen, lè machin yo mete flèch yo nan machin yo, machin yo voye flèch yo avèk yon distans. Sa vle di te gen yon seri de enjenyè ki gen anpil konesans, ki t ap envante de bagay tèt chaje pou Ozias. E m pa bezwen di w, avèk enjenyè k ap fè gwo machin, gwo envansyon, pa gen yon lame k te ka atake Ozias, paske tout peyi pè Ozias. Paske pa t gen yon peyi nan epòk la ki te gen machin sa yo. Sa vle di Ozias, peyi l ap dirije a, m te kapab mete se premyè pwisans mondyal. Pa gon peyi ki te ka deklare l lagè. Epi ki sa k pase legliz? Gon maten l leve, li di, bon, m gen zam, m gen 300 konbyen mil sòlda, mwen gen dè enjenyè k ap travay pou mwen, k ap fè dè machin de gè, dè envansyon. Ozias di, ki sa m bezwen ankò? Epi gon demon k pase nan tèt Ozias. Li di Ozias, monchè, se yon sèl bagay ou poko ret la. Kisa demon di misye? Demon di, fon ti antre nan tanp Letènèl la, epi pran ansanswa, pran ansan, mete dife ladan l pou boule l pou Bondye. Ki kote legliz? Dans le lieu saint, dans le temple de l'Éternel. Epi Ozias koute, Ozias koute vwa demon an vre. Misye pran ansanswa li, li pran lansan, epi l antre nan tanp lan. Lè sakrifikatè yo wè Ozias ap parèt, yo di Ozias, premye fwa w vin la wi, kisa k pase? Ozias di, se chèf bò isi a m ye. Peyi a se pou mwen, mwen fè sa m vle, jan m vle, jan m pito. Epi Ozias franchi, li ale dans le lieu saint, epi l pran ansan, li pran ansanswa la, epi l vide ansan, epi lafimen kòmanse ap monte. Epi, prete m atansyon legliz, gen anpil sakrifikatè yo wè misye, yo pa di misye anyen. Tande wi. Gen anpil sakrifikatè, malgre yo wè le roi Ozias, li antre nan lye sen an pou l ap ofri pafen, yo pa di anyen. Men Bondye, prete m atansyon a sa m pral di a, sa m pral di a trè fò. Lè pa gen moun ki, gade, lè pa gen moun ki pou pale pou Bondye, ou mèt poze w, Bondye ap chache moun pou pale pou li. Ou mèt wè sa pou defann pou Bondye, nan pè moun, oubyen nan ti pòs w ap jere, ou pè pale laverite, ou pa bezwen pè tande, jan w vle laverite a, l ap parèt konsa. M Menm si w pa vle l, l ap parèt. Menm si w pè preche l, l ap parèt. Menm si w gade, menm si lè yo ba ou l, ou sezi, ou ponpe, ou sote, laverite se laverite. Men byeneme, tout sakrifikatè, dèske se wa Ozyas, sa se son bishop li ye, yo pè l. Yo fè bak. Paske bò isi a, papa, le roi Ozias, chapo ba. Se wa Ozyas ki la, pa gon lame nan monn nan ki ka atake l non. Wa Ozyas, tanp lan se pou ou, fè sa w vle. Epi wa Ozyas kontan lè l wè pa gon sakrifikatè ki ka di l anyen, menm bay Bondye glwa. Lè gen moun ki fèmen bouch yo, Bondye ap fè yon moun ouvri bouch li pou l pale, pou l defann la cause de Dieu. Bondye gen moun. E si Bondye ba w fè yon bagay ou pa vle fè l, Bondye gen 1000 moun ki ka fè l nan plas ou. M ap di w sa byen. E m vle di w sa, m ap gade w nan je pou m di w sa. Gen de bagay ou wè Bondye ba w fè, se yon gras li fè w, dèske jouk ou menm tou, nan fanmi w soti, nan katye w soti, gen de moun k ap tande m la, tout fanmi l pa konn Bondye, tout fanmi l pa sèvi Bondye, men aswè a, syèl la abiye l, syèl la met pafen sou li, li fè l chita la aswè a, epi l di, pitit mwen, mwen mete w chita la, adore m, priye, chache prezans mwen, jiskaske twonpèt la sone. Èske w ka aklame Bondye sa k mete w chita la, legliz, aswè a? Men byeneme, lè wa Ozyas antre nan tanp lan, pa gon moun ki ka mete l deyò. Epi, Bondye te genyen le sacrificateur Azaria. Azaria sa se yon gason kanson. Se pa yon nèg tèt anba. Se pa yon nèg sèlman se manje l ap defann. Se yon nèg dinite, yon nèg dwat. Yon nèg k ap defann la cause de Dieu en dépit de tout, malgré tout. Epi, gade, le sacrificateur Azaria, lè l antre nan tanp lan, kiyès li wè ki abiye byen pwòp li, ki gen ansan nan men l, ansanswa nan men l? Se le roi Ozias. Li parèt nan figi Ozias. Li di Ozias, se vre w gen anpil pouvwa, se vre lame a se pou ou, se vre w gen tout bagay, men bò isi a, ou pa gen dwa pou antre la, mete w deyò. Se pou Bondye chwazi dè Azaria aswè a. Alelouya. Lè gen moun ki pè preche levanjil, se pou kanpe avèk Bib an men, w ap defann la cause de Dieu. Azaria kanpe. Epi Azaria ranmase 25 sòlda menm jan avè l. Nèg ki konprann volonte Bondye. Paske depi nan Levitik, Bondye di ap genyen, tande byen wi, ap gen 3 tip de otorite ann Izrayèl. Premyèman, ap gen lewa, dezyèmman, ap gen pwofèt, twazyèmman, ap gen sakrifikatè. Bon, m gade si legliz la la, m di Bondye te mete 3 otorite ann Izrayèl. Premyèman se, m pa tande w non. Dezyèmman se, twazyèmman se sakrifikatè. Wa gen fonksyon pa l, pwofèt la gen fonksyon pa l, sakrifikatè gen fonksyon pa l. Youn pa ka antre sou lòt. Youn pa ka deranje ministè lòt. Se jounen jodi a legliz fè sa yo vle wi. Ou wè moun nan la, se li k rache, li koupe. Ou konprann? Li pa bay pyès moun pase. Men an verite, le travail de Dieu, chak moun gon responsablite. Chak moun gon bagay ou ka fè. Pa moun kote la, men di, gade, chak moun gon bagay ou ka fè. Chache bagay ou ka fè a. Gade, di sa pou mwen, di chache bagay ou ka fè a. Chak moun. Chak moun gon bagay ou ka fè. Te gen, e sa fè te gen 3 tip d'onction, l'onction royale, l'onction prophétique, l'onction sacerdotale. Onksyon wa resevwa, se pa onksyon sa pwofèt la resevwa. E onksyon pwofèt la resevwa, se pa onksyon sa sakrifikatè a resevwa. Tou le twa diferan. Mwen sonje Sayil k ap pral nan batay, epi pandan Sayil pral nan batay, te gon sakrifis ki te dwe fèt, epi lè l wè Samyèl pa janm vini, epi l di, bon, piske m wè Samyèl pa vini, enben m ap pran ofrann nan, m ap ofri l bay Bondye. Epi misye pran towo, li koupe towo pou l mete sou lotèl la. Epi pandan dife ap limen sou olokos li ofri a, se pandan Samyèl ap parèt. Samyèl di, o, Sayil, ki dwa w pou kite fonksyon, pou antre nan fonksyon pwofetik, pou antre nan fonksyon sasèdotal? Epi l di, menm jan w meprize Bondye, se menm jan tou Bondye meprize w. Mes frères et sœurs, Azaria kanpe avèk 25 gason tèt chaje. Yo antre nan tanp lan. Yo di, wa Ozias, ou gen lajan pase nou, se vre. Ou gen otorite pase nou, se vre. Nèg yo di, kote nou kanpe la, si w vle tchwe nou la, ou ka tchwe nou. Men an verite, si n a mouri, n a mouri pou laverite. Yo di Ozias, avèk otorite Bib la genyen, flanke w deyò. Yo di, mete w deyò. Paske se pa la plas ou. Plas ou se nan wayòm nan, plas ou se nan palè. Al dirije palè, men bò isi a, se pou sakrifikatè. Mezanmi, malgre sa, Bondye vle chape Ozias, wi. Lè sakrifikatè vin pale avè l, tande wi, li eksplike l, li di Ozias, men sa Bondye te di, se sakrifikatè ki ka ofri ansan bay Bondye, lewa, li enposib pou l fè l. Lè w tande sa, Ozias, menm si w gen lajan, se vre. Menm si w gen renome, se vre. Menm si w gen lajan pase nèg yo, se vre. Imilye w soti. Olye misye imilye l, li di nèg yo, a kiyès n ap pale konsa? Èske nou pa konnen se mwen menm ki wa de Jida? Epi otomatikman, misye fè kòlè sou Azaria avèk 25 sakrifikatè yo. Tèks la di, la colère de l'Éternel, li tonbe sou Ozias. Epi Ozias, depi nan lye sen an, li gon lèp ki frape l. Ki kote y al fouye Ozias? Nan yon ti chanm meprizab. E se la Ozias mouri. Pa moun kontwòl yon pwanye de men, di sa pou mwen avèk jantiyès. Li di, pa jwe ak travay Bondye, tande. Ba yon dezyèm, di sa, di l pa jwe ak travay Bondye, tande. Ozias soti nan prezans Bondye avèk yon lèp. Epi gade byen, Ozias mouri avèk lèp la. Mentnan, lè m ale nan Ezayi 6, epi tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan Ezayi, li pral wè le Seigneur sous un trône très élevé. Prete m atansyon. Poukisa l di après la mort du roi Ozias? Paske Ezayi se yon nèg ki te abitye nan palè. Li te abitye avèk Ozias. Tout kote Ozias fè, li la. Se yon nèg, se yon pwofèt detaye. Tout kote yon wa ye, Ezayi tou la. Mentnan, tout tan Ozias te an vi, Bondye pa t janm ka jwenn Ezayi dans la consécration. Paske Ozias te anpeche Ezayi konsakre. Mentnan, tèks la di, après la mort du roi Ozias, mentnan, Ezayi pral antre dans le temple. Poukisa antre dans le temple? Pou l ka gade, li pral di Bondye, wa peyi a mouri. Enben, kiyès ki pral ranplase l kounye a? Enben, piske Bondye konnen Ezayi antre nan tanp lan pou l gade kiyès ki pral nouvo wa, epi tèks la di, li wè Bondye sou yon twòn, prete m atansyon, sou yon twòn trè elve. Kisa Bondye vle di avèk Ezayi? Dye vle di Ezayi, wa Ozias mouri, kounye a la, se pa Ozias ki sou twòn nan, se mwen menm Letènèl dèzame ki pa janm pèdi pouvwa, ki pa janm pèdi batay. Èske w ka aklame Letènèl dèzame, le roi des rois? Aklame Letènèl, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Donk, Dye di Ezayi, wa chouchou w la mouri. Makrèl ou a mouri jodi a. Enben, depi jodi a tou, piske w pa gen zanmi ankò, m pa ka jwenn ou. Depi lontan m ap chache w, m pa janm ka jwenn ou. Jodi a, mwen vle mete twòn mwen sou lavi w. E an verite, m santi Bondye k ap di avèk yon moun ki la, tout mesaj ou tande nan swasantèn nan, se vle Bondye vle mete twòn li sou lavi w. Konbyen moun ki prè pou Bondye lage twòn li sou lavi l? Di, repete avèk mwen, di, Senyè, Senyè, depoze twòn ou sou lavi mwen. Frape men w di, Senyè, depoze twòn ou sou lavi mwen. Frape men w di, Senyè, enstale twòn ou sou lavi mwen. Alelouya. Men byeneme, Ezayi wè le roi des rois chita sou yon twòn trè elve. Lè w wè trè elve, ou wè le Dieu très haut. Hein? Ou wè le Dieu très haut. Yon Bondye ki pa gen limit. Yon Bondye, gade, gade, latè twò piti pou li, syèl la twò piti pou li. Yon Dye trè elve. Epi gade kisa Bib la di, n ap retounen nan Ezayi chapitre 6 pou nou kapab gade ansanm avèk ou de prè tèks la ansanm, Ezayi chapitre 6. W ap wè l di, lè Ezayi wè à l'année de la mort du roi Ozias, li wè le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient le temple. Epi Ezayi di konsa, li wè des séraphins ki gen sis zèl, de ki kouvri fas yo, de kouvri pye yo, epi de pou yo vole. Epi Ezayi tande yon sèl kantik. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est remplie de sa gloire. Lè w wè sen twa fwa, teyolojyen yo di se triagion. Triagion, poukisa? Paske agios, nou te wè sa deja, agios, se, li vle di le mot saint. Mentnan, tri vle di twa. Mentnan, twa sen sa yo, mentnan, se sa Ezayi te tande. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Mentnan, poukisa se twa sen l di? Poukisa l pa di senk? Poukisa l pa di de? Poukisa l pa di yonn? Ezayi vle di, le Père est saint, le Fils est saint, l'Esprit de Dieu est saint. Èske w la legliz? Donk, moun k ap vin di Jezi Kris pa Dye yo, gade vèsè sa byen. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Èske legliz ka deklare avèk mwen, Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. Sa vle di Bondye sen, Jezi Kris sen, Lespri de Dieu est saint. Acclamez le Dieu trois fois saint aswè a. Le Dieu trois fois saint. Le Dieu trois fois saint. Men byeneme, Ezayi, pandan li wè de serafen ap pwostène, ap bay yon adorasyon, epi Ezayi di, gade, li di pòt yo ebranle, paske la gloire de Dieu tèlman pwisan nan espas la, pòt la ebranle. E si w kontinye li, Ezayi, lè l gade tout mirak sa yo, la sainteté de Dieu en action, Ezayi pral di, malè pou mwen, m pèdi. Ezayi di, m abite nan yon jenerasyon bouch yo sal. Prete m atansyon, sa vle di, de Ezayi premye a Ezayi 5, tout pwofesi Ezayi bay yo, Ezayi pa janm wè bouch li sal. Donk, ou gen dwa yon moun anndan legliz, ou goumen avè l, ou di l gon defo, li di w m pa gen defo, sispann goumen avè l. Le jou l wè la sainteté de Dieu, se pa ou k ap di l, limyè sentete a ap revele leta l. Sispann goumen a moun pou defo l genyen. Ou ka di l chanje, li pa vle chanje, kite l. Men lè l kwaze, alelouya, avèk le Dieu de la sainteté, l ap di, Bondye, malè pou mwen, paske bouch mwen sal. Men gen de, an verite, pran yon egzanp, ou wè limyè, tout tan w ap avanse dan limyè, l ap revele w eta rad la. Si rad la te gon tach grès ladan l, ou ta fè enteresan fè bwòdè. Epi lè w rive anba limyè a, limyè a di bwòdè w ta fè pou granmesi, paske men tach grès ki ladan l lan. Lè sa ou pa ka diskite, paske limyè a revele yon bagay ki nan rad la. Se menm jan tou, gade Jezikri, se yon limyè. Tout moun k ap apwoche de Jezikri, Bondye ap revele l tout feblès nan vi l. Tout feblès. Donk, ou ka goumen avèk yon moun, regoumen avè l ankò, li p ap chanje. Sa k pou fè l chanje, se la gloire de Dieu, se la sainteté de Dieu pou l wè, epi pou l di, bon, depi jodi a, m dakò pou m bay lavi m yon lòt direksyon. Men byeneme, lòske Ezayi di, malè pou mwen, paske m pèdi, mwen abite nan yon jenerasyon tout bouch yo sal, epi Ezayi di, j'ai vu le roi de gloire. Epi, e pandan Ezayi ap plenyen mizè l, epi gon zanj ki di Ezayi, ou mèt sispann plenyen. Epi gade ki sa k pase, gon zanj ki pran yon pensèt, li pran yon chabon adan, epi devan otèl la, li pran chabon an, li touche bouch Ezayi avèk li, epi l di Ezayi, depi jodi a, ou pirifye. E m santi aswè a, Dye ap di avèk yon gwoup de moun aswè a, depi aswè a, ou pirifye, madanm, pa lotèl, pa lotèl ki devan twòn Bondye a, gen yon pyè adan. Mezanmi, à la croix, Jésus-Christ te di, tout est accompli. Donk, tout est accompli sa, pureté lavi m nan, li à la croix. Siksè lavi m li a la kwa. Sanktifikasyon m, menm jan nou t ap wè sa yè swa, w ap wè woche a, se Jezikri. Donk, fòs mwen pou lasentete, se a la kwa. Paske Jezikri, li trase tout bagay a la kwa. Konbyen moun ki kwè viktwa yo te asire a la kwa? Mentnan, pyè ardant lan, li touche bouch Ezayi. Epi depi lè pyè ardant lan touche bouch Ezayi, epi Dieu dit, qui enverrai-je? Qui marchera pour nous? Epi Ezayi pral di, leve men l anlè, li pral di, Seigneur, me voici, envoie-moi. Èske w ka leve men w anlè? M ap tèmine la. Leve men w anlè. Mwen vle wè glwa ou, glwa ou vin manifeste nan lavi mwen. Legliz, fè kè w di sa. Mwen vle wè glwa. Amèn. Glwa vin manifeste. Leve men w di, mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Ke pandan w ap di sa, amèn, se pou pyè ardant lan touche lavi w. M ap kite w avèk dife a. Nan dènye mesaj mwen an. Nan dènye mesaj mwen an. Alelouya. Nan lavi mwen. Mwen vle. Mwen vle wè glwa. Glwa ou. Èske w ka kanpe? Vin manifeste nan lavi mwen. Leve men w di mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Hey! Amèn. Glwa. Alelouya. Vin manifeste nan lavi mwen. Mwen vle, mwen vle wè glwa. Amèn. Glwa. Kèlkeswa kote w ye, leve men. M ap pale avèk yon Ezayi. M ap pale avèk yon Ezayi. Bondye di w lè a rive pou soti. M santi Bondye ap bay yon moun yon misyon la. M santi Bondye gentan bay yon moun yon misyon, li pa janm vle ale. Alelouya. Nan dènye mesaj mwen an, alelouya. Ke Bondye touche lavi w. Nan dènye mesaj mwen an aswè a, ke Bondye boulvèse legliz la. Ke Bondye boulvèse, sekwe legliz la nan de bò, de bò, de bò. Whatever kote w ye, kote w ye. Avan m remèt mikwo a, soyez prêts, soyez disponibles et disposés. Gen Ezayi ki dwe di, Senyè, mwen prale kote ou voye m, nenpòt ki bò, nenpòt kote ou voye m, Senyè, mwen prale. Alelouya. Oh my God. Leve men w anlè, soyez concentrés. Wi, mwen vle wè glwa. Oh, glwa. Vin mani, vin mani. Lavi mwen. Seyè, mwen vle wè, mwen vle wè glwa. Où sont les assoiffés de Dieu ce soir? Alléluia. Èske w ka leve men w? M santi aswè a Bondye ap di yon moun lè a rive pou reponn a apèl ki sou vi w la. Gen lontan Bondye ap reziste avèk ou. Ap pale avèk yon moun ki la wi. Ou konnen kisa Bondye di w fè. Alelouya. Ou konn ki misyon l ba ou. M ap pale avèk yon Ezayi la. Si w pa reponn avèk misyon an, gen moun nan fanmi w k ap tonbe. Si w pa reponn a apèl la, gen moun, amèn, nan sosyete a ki ka tonbe sou konsyans ou. E m ap mande a tout moun ki la, leve men w pa lafwa. E mande ke Lespri de Dye, ke l rive sezi w kote w ye a. Se pou gen Ezayi ki di, Senyè, gen lontan m ap reziste avè w, men aswè a, aswè a, aswè a, librement, je veux servir mon roi. Alelouya. Èske w ka leve men w anlè? Oh my God. Pè, mwen reklame gras ou pou legliz aswè a. Chak moun ki la isi prezan, Senyè Dye, ke w fè gras. Se pou chak Ezayi ki bezwen wè la gloire de Dieu pou l ka antre dans le ministère. Pè, aswè a, revele prezans ou atravè lavi l aswè a. Touche lavi l nan yon dimansyon ekstraòdinè. Pè, m pa priye w, e pa mwen k ap fè l non, men lespri de glwa, li la aswè a. Li ka sible yon Ezayi, li ka depoze men l sou tèt yon Ezayi, li ka, amèn, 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 amèn. C'est Dieu qui produit le vouloir et le faire. Amèn. E Pè, nou reklame gras aswè a pou legliz la, pou chak moun ki isi prezan, ke w pwodui le vouloir et le faire dans la vie. Dezòmè, se pou yo antre nan destine yo. Se pou yo antre nan destine yo. Se pou yo antre nan destine yo. Leve men w anlè, leve men w anlè, m ap kite w la. Se pou tout vwal advèsè a te vle met devan zye w, au nom de Jésus, ke l chire nan zye w aswè a. Ke w wè le roi de gloire. Leve men w anlè, m di wi, m pa sou jwèt la non. Leve men w anlè, pa lafwa, kèlkeswa kote w ye, m ap lage w avèk dènye pawòl sa. Ke tout vwal, ke le royaume des ténèbres, li te met devan zye w, madanm, pou w pa t janm ka gade, pou w pa t janm ka kontanple la gloire de Dieu. Pandan w leve men w anlè, m deklare pa lafwa, kèlkeswa kote w kanpe, dans le nom de Jésus-Christ, se pou vwal linyorans lan chire aswè a. Se pou vwal sa chire aswè a. M wè gen moun ki kòmanse pa wè Jezikri. M wè gen moun, amèn, zye yo kòmanse louvri. Zye yo kòmanse louvri. Y ap wè Jezikri. Oh my God. Oh my God. Touche legliz la aswè a. Touche legliz aswè a. Se pou ouvri zye aswè a. Alelouya. Va avec la force que tu as. Kèlkeswa kote w ye. Va avec la force que tu as. Mwen beni w au nom de Jésus. Ale avèk fòs ou genyen an. Ale avèk gras ke w genyen an. Ey! Ke lavi w. Ke lavi w enpakte latè. Whatever kote w ye, leve men w anwo. Ey! Ke lavi w enpakte latè avan w kite latè. M pa dakò pou kite latè avèk les mains vides. Se pou amèn. Men jan otè a di, bientôt je tends nos armes au pied du roi des rois. Se pou gen moun k ap sezi epe yo aswè a. Èske w ka leve men w anlè? Se pou gen moun ki kòmanse pa sezi epe yo e ki pou di amèn. Lè a rive pou m pase. Lè a rive, amèn, pou m wè la gloire de Dieu. Lè a rive, desizyon m se pou m antre Kanaran. Menm si gen sab ki cho anba pye m, ma sœur, si w gen desizyon, w ap rive. Oh my God. Èske w ka leve men w anlè? Ke la gloire de Dieu tonbe sou legliz aswè a. Ke la gloire de Dieu tonbe sou legliz aswè a. Whatever kote w ye, leve men w pa lafwa. Ke la gloire de Dieu, ke l, amèn, ke l tonbe sou legliz la. M deklare ke lafimen Ezayi te wè a, se pou gen moun ki kòmanse pa wè l avèk zye espirityèl yo. M pa pale avèk moun ki anba la non, m ap pale avèk yon moun ki espirityèl, yon moun ki sirnatirèl. Alelouya. Ke syèl la desann twòn li sou lavi w. Alelouya. Se pou mache avèk twòn nan andedan w. Se pou tout kote w met pye w, se pou mache avèk twòn nan. Se pou tout kote w ale, se pou twòn nan akonpanye w. Se pou tout kote, amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Ayayay. Se pou tout kote w met pye w, se pou twòn nan akonpanye w. Se pou tout kafou janbe, se pou twòn nan akonpanye w. Se pou tout lakou pile. Se pou tout peyi w rive. Se pou tout peyi w rive. Ke twòn nan akonpanye lavi w. Tout Ezayi leve men, leve men, leve men, leve men, leve men, leve men. Ke la gloire de Dieu akonpanye w. Kote w ye la? Kote w ye la? Resevwa. Alelouya. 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 Lafimen. Prezans Bondye andedan tanp lan. Legliz Nazarényen. Mwen kite w avèk le trône de Dieu. Mwen kite w avèk le trône de Dieu. Que le trône de Dieu. Ay, ay, ay. Èske w ka leve men w anlè? M santi gen moun ki la, gen moun ki p ap konprann ou. Gen moun ki p ap konprann ou. Adorasyon pral chanje. Alelouya. Jan w ap adore Bondye pral chanje. Ay, ay, ay. Adoratè yo, soyez prêts. Soyez prêts. Soyez prêts. Soyez prêts. Soyez prêts. La gloire de Dieu est là ce soir. La gloire de Dieu est là. Oh my God. Chak adoratè leve men. Alelouya. Oh my God. Ay, ay, ay. Se pou lè w leve men w anlè, se pou demon kouri. Se pou syèl la lage dife nan pla men w kote w leve men w la. Alelouya. Hey! Hey! Oh my God! Père, glorifie ton église. Glorifie ton église. Akèy yo, soyez prêts. Entèsesè yo, soyez prêts. Protocole, soyez prêts. Logistique, soyez prêts. Legliz Nazaréen, soyez prêts. Oh, syèl la vle vizite w aswè. Oh my God. Oh my God. Hey. Hey. Se pou koup ou debòde. Ay, ay, ay. Woy, woy, woy. Santi gon jenerasyon k ap moute, wi. Santi aprè semèn sa gon lòt bagay, wi. Santi syèl la vle pase avè w nan lòt nivo, wi. Hey! Santi gon Joseph k ap moute, wi. Santi gon Esther. Semèn sa se te pou li l te ye. Semèn sa e pou li l te ye. Li sot nan lòt legliz. Li vin pa bò isit. Li sot nan lòt legliz. Li vin pa bò isit. Ke gras sa rive sou w. Alelouya. Alelouya. Hey, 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 hey. Ouch. Oh, leve men anlè tout legliz, tout legliz, tout legliz. Tout legliz. Tout legliz. Oh. Ke dife a touche men. Se pou santi men w cho. Ay, ay, ay. Oh. Santi Lespri a vle manifeste an dife. Oh, m pa konn pou kiyès dife sa ye non. M pa konn pou kiyès non. M pa konn pou kiyès non. Santi aswè a. Aswè a, Bondye vle m tèmine mesaj la. Ah. Oh. Santi Lespri de Dye vle pran fòm dife. E dans le nom de Jésus, kote m kanpe la, mwen kanpe o non de Jezi ki te mouri a Gòlgota. Mwen deklare dife sou asanble aswè a. Mwen deklare dife. Legliz repete avèk mwen dife. Repete dife. Repete dife sou lavi mwen. Frape men w dife sou lavi mwen. Dife sou lavi mwen. Frape men w. Dife sou lavi mwen. Dife nan fanmi mwen. Dife nan maryaj ou. Ay, ay, ay. Hey! Alelouya. Alléluia. Alléluia. Que le feu t'accompagne. Que le feu t'accompagne. Va avec le feu. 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 Hey! Va avec le feu. Va avec le feu. Va avec le feu. Va, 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 va. Va, va, va. Va, va. Ay, ay, ay. Oh. Va, va. Avec le feu. Avec le feu. Oh, oh, oh. Alelouya! Dife! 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 Come on! Dife! Se pou dife! Dife desann lè m ap priye. Oh! Hey! Se pou demon kouri, se pou malad geri, lè men m leve. Come on, se pou dife, hey! Dife desann lè m ap priye. Hey! Se pou dife, oh, rabacheke, dife desann. Lè n ap priye, entèsesè yo, kouwone pèp la. Se pou demon kouri, se pou malad geri. Lè men m leve, deklare se pou dife, se pou dife, dife desann, dife desann, lè m ap priye. Se pou demon kouri, se pou demon kouri, se pou malad geri. Lè men m leve. Kontinye frape men w, aklame Bondye. Ke w resevwa aswè a le feu, la puissance du feu, ke l libere w aswè, alelouya. Ke tout maladi, tout dyab de maladi, mwen dekrete, mwen deklare, par l'autorité qui m'a été investie en Jésus-Christ de Nazareth, ke tout dyab de maladi kounye a, ke n ap jwenn libète. Entèsesè yo, kouwone legliz la, pran yon kwen, chak moun pran yon kwen. Loba cheke lebo chata. Mwen deklare aswè a, ke gen libète k ap pwoklame, que les captifs soient tous libérés ce soir. Libète, libète au nom de Jésus. Aktive, come on. Pwisans ou, lobo cha. Aktive, pwisans ou, hey. Aktive, come on. Pwisans ou nan mwen. Aktive dife ou, come on. Aktive dife, oh papa. Aktive dife. Dife ou nan mwen. Aktive dife, kòman? Aktive dife. Come on. Aktive dife. Aktive dife ou nan mwen. Come on. Aktive. Aktive dife. Come on. Aktive. Kòman sa? Dife. Aktive. Dife, dife, ou nan mwen. Aktive pwisans ou. Kisa? Se aktive pwisans ou. Amen. Oh, au nom de Jésus. Aktive, oh, Aktive, aktive, aktive. Come on. Aktive, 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 pwisans ou nan mwen. Aktive, aktive onksyon, se aktive. Ke onksyon Bondye revele nan vi w aswè a. Ke sa ou ye dans le spirituel, mwen deklare l materyalize. E mon cheke. Hey! Come on. Aktive, aktive, come on. Aktive. Pou resevwa aswè a. Ke sa k t ap dòmi nan lavi w la, mwen deklare l manifeste. Wè. Onksyon. Aktive, aktive pwisans ou. Ke w resevwa l aswè a. Ke sa w ye dans le spirituel la. Ebo shalala kokoro boshia. Aktive pwisans ou nan mwen. Deklare se pou dife, se pou dife, dife desann, se. Se pou demon kouri, malad geri, lè men m leve. Si Bondye te fè l a Moyiz, li ka fè l avè w tou. pitit la te fè vire. Leve, se pou démon kouri. Malad geri. Oh, oh, oh. Alléluia. Gloire à Jésus. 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 Ann nou di gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Que le sang de Jésus couvre. Amen. Que le sang de Jésus couvre. Que le sang de Jésus couvre. Alléluia. M ap mande w fè yon ti chita tou kout. Nou pa bezwen deplase, m pral voye n ale kounye a. Nou vle prezante remèsiman nou a Dye pour cette grâce spéciale, pour cette semaine très spéciale. Nou vle remèsye nos adorateurs ki te la pandan tout semèn nan pou te kenbe nou an alèn, pou nou te kapab kontinye avèk.